Bonjou, bonswa fanatik, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Videyo sa m pral pataje ansanm avèk nou an, se Ayisyen ki ap kite Sendomeng pou yo retounen nan peyi yo Ayiti, poutèt pou yo pa pran nan maladi kowona. Ann al gade, ann al gade, ann al gade. Vwala, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, yon pakèt Ayisyen kite Sendomeng, yo ap kouri pou yo ale Ayiti, pou yo pa pran nan kowona. Epi yo pa rann kont ke si maladi a li menm te deja gentan an Ayiti. Sa m ka di nou nan bagay kowona sa, se ke moun pou kowona pran, l ap pran. Moun pou kowona pa pran, li p ap pran. Se pa de kesyon ni lave men, ni lave pye, ni lave tèt, ni lave figi k ap fè yon moun ni pa pran, ni pran. Paske se te toujou konsa. Se te toujou konsa l te toujou konn ye, ni nan tan pase a, e l ap toujou konsa ni nan tan prezan. Gen yon pakèt lòt maladi ki gen pou vini. Se toujou konsa l ap toujou ye. Yon pakèt moun ap enfekte, yon pakèt lòt p ap enfekte, yon pakèt lòt ap mouri, yon pakèt lòt p ap mouri. Rezon sa yo, m pa ka ba ou. M pa ka ba l okenn siyifikasyon. Se sèl Bondye sèlman ki gen mo pou tout jan de bagay sa yo. Sèl Bondye sèlman. Apre sa, jan de bagay sa yo, yo limite konesans lèzòm. Yo vrèman, vrèman, vrèman limite konesans lèzòm. Sa m kapab di nou ankò, pran le maximum de prekosyon ke nou kapab pran. Epi priye, veye. Epi ankò, remèt lavi nou bay Bondye, menm si nou ta kretyen, nou ta pran nan kowona, men pou nou mouri, pou nou al jwenn Kris. Paske kèlkeswa, kèlkeswa, kèlkeswa sa k ap pase nan mond lan, toujou gen yon majorite moun ki ap pran ladan l. Konsa tou gen yon lòt ki p ap pran ladan l. Se toujou konsa l te toujou ye, se konsa l ap toujou ye. Se kòmsi se yon tiraj osò k ap fèt. Moun ki pran l pran, moun ki pa pran li pa pran. Alò, si gen bagay ou pa fin konprann, osinon ou menm tou gen konsèy ou kapab ban mwen ki plis de sa m di yo, pa neglije kite kòmantè pou mwen anba chanèl la. Epi ou menm ki te abòne deja, mèsi. Ou menm ki potko abòne, pa neglije fè sa pou mwen kounya. Mèsi a ou menm ki deja abòne. Mèsi a ou menm ki pral abòne. Tchaw!